Salut avèk tout zanmi mwen yo, mwen salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Deja w konnen non an se frè Reginald. Jisteman nou fè ti bout videyo sa, se pou nou kapab fè yon ti pale enpe konsènan de cheve sa kap fè aktyalite atravè lemond. Mezanmi m resevwa yon mesaj kote ke yo di depi w ouvri bib ou, wap wè yon cheve ladan epi lè w fin wè cheve a wap pran l mete l nan yon ti dlo epi w bouri l epi aprè pou kapab bwè. Mezanmi te m di nou, kèlkeswa liv ke w itilize, m pa di labib. Depi se yon liv ou renmen fè lekti ladan, ou renmen li, mezanmi, wap toujou kwaze avèk cheve ladan. Ki rezon ki ka fè w kwaze avèk cheve nan yon liv ke w renmen li? Pa bliye lè wap li liv lan, ou gade zye w, avèk zye w gade l, wap li l. Epi tèt ou li bay sou liv lan. Pa bliye, pafwa, ou konn ap li, lè w kòmanse li twòp, zye w kòmanse fè w mal, oubyen li kapab pran grate w. Nan grate zye w pandan se tan w ap li liv lan, kèk ti grenn plim zye kapab tonbe ladan, oubyen si tèt la t ap kòmanse pran grate w, ou ta kòmanse grate, kèk plim cheve kapab tonbe ladan. Alò mezanmi lè wap li liv, kèlkeswa liv lan, depi w pran, li mèt se labib, depi w pran tan w ladan, e se konsa w ka souvan jwenn cheve ladan. Mwen m son moun ki li labib anpil, a chak fwa map li labib m toujou wè cheve ladan. Se sak fè lè m pran nouvèl la sa pa ebranle m. Byen ke moun ap di m fòse, m di pa gen pwoblèm, m pral demoutre nou ke map jwenn plizyè ladan, map jwenn plizyè cheve. Paske e pa yon sèl fwa ke m wè l, m wè l plizyè fwa, se pa lè yo di m nan m konn wè l. Gentan gen moun ki fè l. M wè gen moun ki gentan pran cheve a met nan dlo vre, alò yo bouri l pou yo bwè. Mezanmi, te m di nou, pa kite nenpòt moun twouble lespri nou. E sa fè Kris di nan dènye tan ap gen anpil fo pwofèt, y ap vin sou non l, y ap di se li k voye yo, se Bondye k voye yo. Y ap bay anpil vye fo pwofesi. Mezanmi, kontwole nou. Kontwole nou, pa pran bagay ki pa bon. Se sa k fè nou bezwen gen yon espri de disèneman afin ke pou nou disène sa ki bon. Se pa tout bagay yon moun di nou ki bon. Nou gentan pran bagay la n ap fè l e pataje l tout rezo sosyo, rele moun nan telefòn, sesi sela pou n ap di moun nan tèl jan tèl. Non! Se pa tout bagay ke w pran ki bon. Alò nou bezwen gen yon bon konprann mezanmi. Fòk nou konnen lè n ap li, se zye nou ki gade. E premye refleksyon pou nou te fè, lòske moun nan di sa, di non, lè m ap li se a zye m gade, e tèt mwen l bay sou Bib lan. Sa kapab rive nan e fwote zye m, gen yon plim zye ki tonbe ladan. Nan grate tèt, gen yon grenn cheve ki kapab tonbe ladan. Fòk nou fè analiz sa yo tou, pa kouri pran nenpòt bagay. Nou pa ka viv sèlman avèk sou sa ke moun ap di nou sèlman, men nou menm fòk nou kòmanse fè de analiz pou nou konprann yon seri de bagay mezanmi. Kòman nou ye konsa a? Kòman nou ye konsa a? Fòk nou kòmanse kapab fè sa ki rele analiz, fè de lojik, si yon bagay rive sa ki kapab koz li rive. Mezanmi atansyon nou avèk moun sa yo. Lè m resevwa mesaj la anpil moun ki t ap rele m, bon sa vrèman fè m tris. Tout moun pa gen menm konpreyansyon, gen moun ki di se verite. Alò mezanmi kèlkeswa liv w ap li, eseye kite labib lan, pa al gade nan labib la, al gade nan lòt liv ou renmen etidye pou wè èske ou p ap wè cheve ladan. Mèsi m te byen kontan ke pou m te pote ti videyo sa pou ou. Se te frè w Reginald jan m di an, pa bliye abòne avèk chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an mezanmi, lòske m lage yon videyo n ap gen chans pou nou wè l. E mwen di yon gran mèsi tou avèk chak moun ki abòne m avèk chanèl YouTube mwen an e paj Facebook mwen an. Se la ke m rete ansanm avèk ou. Si tout fwa ou gen yon bagay ke w ta vle di, nou pa gen pwoblèm, ekri nou. Kite yon kòmantè epi aprè na pale. Tchaw!